Quand les nouvelles s'affolent, Télé Maximum fait le point. Le point tous les matins, à 8 heures simultanément, sur Télé Maximum. Le point est une courtoisie de Freedom Riders Eco Resto. Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue à la rubrique Le Point sur Télé Maximum. Nou gen an dirèk nan moman sa Corneille Salomon ki nan lye kote lapolis t ap mennen ankèt sou trafik dwòg k ap fèt nan South Bronx. Nou pral jwenn konfrè nou k ap ba nou plis detay konsènan dwòg k ap sikile nan South Bronx. Bonjou Salomon. Bonjou tout moun, bonjou Télé Maximum. Kounye a nou nan Street Bronx kote lapolis fèk arete mesye Chachou aprè yon ankèt yo t ap fè sou zafè dwòg k ap sikile nan zòn nan. Daprè enfòmasyon nou gen, lapolis arive jwenn yon valiz ki gen zam ak dwòg kay endividi sa. Oh, mon ami, mon ami, mon ami, mon ami. Bonjou, kòman w ye frè m? Nèg an fèm la anfòm. Nèg an fèm, nèg anfòm. Ban m di w, e, son, ou konn sa k regle nan zòn nan la, afè frè Chachou yo arete la, mwen ta renmen konnen daprè ou menm, kisa w panse de frè Chachou nan zòn nan la? Ah monchè, tout moun konnen frè Chachou se yon moun ki poze bò isit la, se yon frè legliz li ye. Nou pa ka enpoze frè, nou pa ka mete frè Chachou nan bagay dwòg menn. Ok, ok, ok. Konprann, nou pa ka enplike nèg la nan bagay dwòg. Se sa, se sa, se sa studio. Daprè sa zanmi an di la, frè Chachou se frè legliz li ye, li pa ka enplike nan zafè dwòg. Ok, mèsi mon ami pa. Non pa m se Corneille Salomon. Mèsi mon ami. Enben non m se Francky la. Ok, anfòm. Nan gran jan, wi. Anfòm. E anfòm. Yeah. Pou moman sa, se sa, se tout enfòmasyon sa ke nou genyen studio. N ap travay sou dosye an. Se te mwen menm Corneille Salomon nan Street Bronx. Mèsi Télé Maximum. Mèsi Corneille Salomon pou bèl travay w ap fè nan lari an. Se la tou n ap mete yon fen nan jounal la jodi a. Mwen espere nou tout te byen enfòme. Pou prezante nou jounal la, se te Etienne Maxime k ap di tout moun babay e yon pwochèn emisyon. Babay.